non, mèsi. Ale non, ale non. Eskize. Lè mesye a pale, l al pale pou nou tout. Lè w kesyon reponn. Mennen. Lè papye w pa soti, e sa nou pral goumen avèk moun? Non, e pa sa. Mwen, m ap montre w. M ap montre w kounye a, men pa m pa pale. Tout papye m te kont, konprann? Ok. Men sa n ap mande. Men sa n ap mande. Depi se moun ou konnen gen ti bagay sa nan men, li pa jwenn papye, fè fotokopi yo kote yo vin la. Ou tande? Tout moun ki pa jwenn dokiman sa yo, dokiman yo ba ou a, vin la. Tout doleyans ou vini, ou genyen, pote l vin la ak yon moun ki la, k ap konsilte, k ap verifye, k ap pran doleyans ou, k ap ede w rezoud pwoblèm. Pa gen moun k ap fè sa. E yo pa ka fè w ale. E vini, wi. Wi. Pou nou ka fè pi vit, prezidan. Wi, paske kounye a pa gen tan n p ap ka fè. Pa gen tan kounye a. Vwala. Gen yon dokiman ki pral pati sou fanmi. Pou nou evite, pa egzanp, si madanm ou gentan jwenn dokiman an, w ap fè yon kopi dokiman madanm ou, yon kopi sa w ap vin mete la. Wi, vin avè l la. Bagay la. Apre si ou fin gen tout doleyans sa yo, n ap konnen sa n ap fè. Pa gen pwoblèm. Wi, pou m kapab di, Ann fè rapid. Bon, tout sa ki rive isit la la, bon, kòm nou wè, pa gen pawòl Eskize wi. Mezanmi, an sosyete, de moun pa pale alafwa. Pa gen pawòl la k ap tande nou, m kapab di, sa fè nou menm k ap pran nou la ki vin isit paske lakay pa bon. Si ke nou te gen yon prezidan ki t ap travay nan peyi nou an menm jan avèk prezidan isit la, gen anpil nan nou la pa t ap vin pran imilyasyon la. Men lojikman, tankou nou menm ki lidè yo, mwen menm sa m ta panse, nou ta ka kapab chache kontak avèk prezidan sa pou nou ta kapab pale ansanm avè l. Kòman nou ta kapab fè pou nou menm Ayisyen, pou nou kapab jwenn travay nan peyi nou an, pou nou pa vin isit anba pou nou kapab soti nan imilyasyon sa n ap viv la la. Paske, ankò, lè w wè, bon, m pa di pou kapital la, lè w pran sou bò Santiago anba, lè yo jwenn yon panyòl ki vin woule atè a, kisa yo di? Yo di se Ayisyen ki tiye l. Kote yo di se Ayisyen ki tiye l la, sa k pran manchèt, sa k pran baton, sa k pran zam, kòmanse tiye Ayisyen. Ebyen, si ke nou te chita lakay nou, sa pa t ap janm arive fèt. Men, se egzanp ankò, pou yon lòt kesyon ankò. Lè, si w gon madanm lakay ou, enben, ou pa bay manje pou l manje, kisa l pral fè? L ap pral manje lakay yon vwazen. Men lè sa ou pa ka fache. Paske si w te gen lakay ou pou te ba li, li pa t ap janm pati pou l al manje lakay yon vwazen. Men se nan kondisyon sa, si lakay nou te bon, nou pa t ap janm vin pran imilyasyon la, nou pa t ap, nou te kapab detwi lavi nou. Tout sa, premyèman, se Bondye ki pou di yon mo pou nou. Dezyèmman, yon prezidan, se li menm ki antèt pèp la, se li menm ki pou ban nou yon opòtinite pou nou kapab vin chita lakay nou. Mèsi, m te Ok.